Jodi a m fatige wi. E m travay twòp. Menm kò lan m mal ranje wi, konprann. Menm kò lan m mal ranje. Kote G-Frantz? G-Frantz? What up? What up? Sa w ap fè la? Bat. Oh. Se pa w lage nan bay tèt, bay grenn ou kou tou. E pa kou mwen w ap ba grenn ou la? Se pa kou w ap ba grenn ou la, G-Frantz? Hein? Se pa kou mwen w ap ba grenn ou la? Farah, Tracy, Cassandra, Jolie, Farah, Tracy, hey, wi. Kòman m ye menm? Non papa, se li menm ki di konsa, m pa ka goumen avè l. Li mande m di l jodi a, li soti pou l chire pantalon m. Sa k pi rèd la, si te pa kouri m kouri, ou konprann, li gentan detache zip la pou li vin kenbe m nan kòlèt wi, ou konprann. M pa gentan bay anpil kou non, sèl sa m fè kriye 2 fwa. M fè dlo soti nan je l 2 fwa papa. Se pa anpil kou m bay non, se nan yon ti dyèl nou te ye, e m pa gentan bay twòp anpil kou. Oh bravo Ah ou nan fè grenn kriye tou Ok ou mouri G-Frantz mache sou mwen Jak sal Ou tou ou tou sal anba kòw deja kounye a wap mete yon vye grès sou ou ankò ou mouri mache sou mwen mache sou mwen m di wi.